Wi, mwen di w mwen la, ou mèt pale. Ou mèt pale, wi. Ok, Gogo, men sa m rele pou m di aswè a. M rele sou sijè cho a. Wi, an nou pale. Ou wè tifi sa a, m pa plonmen non l, magouyè a. Oh, konsa menm. Ou wè fi sa a, se yon moun ki vrèman anbisyez. Fi k rele Annie Alerte la. Sa k fè m di w li anbisyez, gade jan l ap kritike Bedjine, li pase l fofile kò l anba l al antre nan cho a. Ou wè fi sa si l t Ayiti, li t ap antre nan gang, li t ap kidnape moun, li t ap fè tout bagay pou l jwenn sa l bezwen. Mwen menm, ou wè se yon moun m te apresye. Ou wè manadjè l la ki fè sò l fè l pran paj YouTube la, l fin kreke l, li pran paj YouTube la. Fi a gen rezon wi. Paske li pa bon moun. Non, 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 bon m di w, fò yon ti jan modere langaj ou. Non, e pa fòt mwen. Paske lè w wè anbisyon yon moun. Non. Nan ki pwen anbisyon moun nan rive Gogo, lè w ap ba ou m te jwenn. Ou wè jan Rutshelle fè pa l la, li fè l pwòp. Li mande sou ki teren yo pral fè gòl la. Sa a se yon bèl polemik. Moun nan pa antre nan pèsonalite moun nan, li pa atake moun nan, li pa di yon bagay sal de Bedjine, sa a li mèt fè l. Mwen menm pou mwen, fi anbisyez sa, ou konn sa m ta renmen l fè, pou l moutre l sou tèt Bedjine, soti yon mizik. Fi a soti yon albòm, Gogo. Pa fè l konsa, moun nan gen albòm li ki soti. Ki albòm? Albòm pap mache. Bon ou konn ki erè l fè? Li ret la lan bouda Bedjine, l ap atake Bedjine nan tout toune l ap fè yo. Menm moun yo pa konn on chante nan albòm nan, yo pa konn on ling nan albòm nan. Lè l di yo chante, l vle bat yo. Alò ke tan l te pran l ap fawouche Bedjine, atake Bedjine nan, pito l te pran 2 ling nan mizik li an. Li te aprann moun yo, epi moun yo t ap chante avè l. Li pa fè sa. Li plis obsede. Obsesyon l se Bedjine. Ou pa wè l griji kò l, li foure kò l nan bagay lan? E la pou pèp la wè figi l, wè vrè vizaj li. Se yon moun k ap fè nenpòt bagay pou sa l bezwen. Li pa gen anyen pèsonèl a Bedjine. Se rayi l rayi Bedjine. Li ta renmen nan plas Bedjine. Se nan plas Bedjine li ta renmen ye. Men anbisyon l lan depase. Ou wè sa y ap fè Bedjine nan la kounye a tou Gogo m ap di w li, se menm sa yo t ap fè Jovenel. Aprè sa yo tout pral fè ti figi yo kriye, Jovenel te yon sen, l te yon inosan. Yo bon dyab gade sa yo fè l. E poutan menm yo menm ankò kontribiye pou yo touye l wi. Menm yo menm ankò bay sipò pou di l pa bon wi. Men mande, men Bondye ap toujou pwoteje Bedjine, li pap janm kite yo met do l atè paske l pa fè yo anyen. Li pa chèche yo kont. Li pa pran anyen pou yo. Men fi anbisyez sa a fò yo veye zè avè l. E m pwomèt ou sa Gogo, sa fè nan 2 fwa m rele m di sa. Tout fanatik Rutshelle yo gen pou yo vire kont li. L ap tou fini sou Facebook la. Oh, men oh, jan w di a, men l gen fanatik tou wi. Non, ban m di w, fanatik li gen yo l genyen, men pa gen plis ke Rutshelle. Se paske fanatik Rutshelle yo kont Bedjine y al jwenn li. Ou wè sa m di w lan? Èske w konprann sa m di w lan, Gogo? Se paske fanatik Bedjine yo, fanatik Rutshelle yo kont Bedjine, y al jwenn li pou yo ba l sipò, pou yo ka kraze Bedjine. Men jou w wè, jan w wè l ap fè a la, se Rutshelle l ap bat pou l pase anba, pou l pase sou tèt Rutshelle, wi. Ou pa wè yo pa pale de Rutshelle, lè Rutshelle wè l ap mouri nan game nan la, l tire on pwent, li fè on kout pye. Li fè on kout pye pou l montre l la. Malgre tou Gogo yo pa kòm pale de sa. Fi sa, fi sa, si l te Ayiti, se on danje sosyal. Epi li odasyez, li monte l fè on live, li di konsa ke mwen pa okouran, m wè yo pran non m, e poutan e fi a k fè tout demach wi. Se egri l te egri wi. Mwen menm moun mi kòman MVEE yo, m t ap rele l nan lajistis. Paske w di s on scam bagay la ye alò ke se moun ou yo ki kontakte, se gwoup ou moun ou yo, kòman w di sa, staff ou ki kontakte yo fè mete w. Yo fè mete w, epi l konn kouri, l pa konn kache, malchans pou li yo pa mete l nan menm kategori a Bedjine. Se sa l te bezwen. Se limyè l ap chèche. Ou pa wè Fatima di yon bagay yè, m vin pi apresye Fatima, m pi renmen l. Fatima di m li gen limyè pa l, li p ap al chèche limyè sou moun. Paske si l al dèyè pran limyè sou moun nan atake moun, l ap pèdi limyè pa l la, l p ap fokis pou l fè sa l te vle fè. Oh, Fatima pale bèl wi. Fatima. Oh yeah, li di sa nan show Dadou a. Li di Dadou mwen gen limyè pa m, m gen poto limyè pa m nan e m klere. Mwen p ap al atake yon lòt fanm parèy mwen pou m jwenn limyè. Alò ke l ap anpeche m fokis sou sa m ta sipoze fè pou tèt mwen. Si m rete m ap atake yon moun, m ap veye sa l fè pou m atake l. Kilè m pral ekri yon mizik? Kilè m pral fè yon bagay serye? E sa l di nan show Dadou an. Li di li pa kore yon fanm k ap atake yon fanm parèy li pou kòmsi pou ka avanse. Se travay pou travay. Waw, li te byen, li te byen pale. Mwen menm wè sa m ta kontan Annie fè la, soti yon hit kounye a la. Li pa kapab. Se sa sèlman l ka fè atake moun tchoul. Ou wè wi li te mande Rutshelle pou fè yon mizik avè l. Rutshelle pa ret sou li, li pa wont non l repete sa. Li genlè konn Rutshelle e moun li ye. Rutshelle konn bay kokorat limyè. Wi, non, non. Ou pa, limyè, Rutshelle se limyè l ap chèche, ou pa gen limyè, l pral ba w limyè. Fò w respekte l tou, paske ou konn sa m ap di w. Non, bon m di w, gon fason moun konpòte l, ou pa ka respekte l. Non, men gon jan. Bon, gade Bedjine ki pa fè yo anyen. Bedjine pa pran non moun, li pa manje lajan moun, bagay kò l pou yo ta pale avè l de byen. E pa yon moun k ap grate kò l pou pale byen de li. Men sa m ap di w, sa w egzije pou atis pa w la tou, fò w egzije l pou li tou. Ou konprann? Ou pa piga w Men bon, yo deja ap sakrifye l. Se Bondye k ap kenbe Bedjine wi. Bon, si Bedjine pa t gen talan, l pa t konn sa l ap fè, lè konsa yo pase l atè, yo elimine l wi. Se menm kanpay ou wè yo te fè kont Jovenel la, se li m wè la wi. Se li m wè pou Bedjine la wi. Ay, bagay yo rèd sou rezo a vre. Antouka, Gogo m ap di w sa sensèman, mwen menm men sa m ta renmen tifi sa anbisyez la fè, soti yon mizik kounye a la pou kraze tout sa Bedjine fè, kounye a yo pral mete w sou, li pa ka fè l. Son sèl mwayen l genyen tire pwent anmède moun. Li pa gen anyen. W ap bay atis la defi wi. M ba l defi fè yon mizik la kounye a. Gogo, Gogo m ap kontakte w prive.